Anndan videyo sa, m pral pran san m pou m rakonte chak grenn moun ki gen ide pran trading kòm aktivite pèsonèl yo, ou chak moun ki gen ide pou yo mennen yon gran karyè nan trading. Premye bagay m ap fè w konnen, trading pa fasil. Men ou ka fè trading depi w vle. E trading se mwayen ki pi difisil pou fè w jwenn lajan fasil. Trading se sèl aktivite ke w ka fè jodi a la ki ka mete pi gwo sòm lajan nan pòch ou. Sa ki esansyèl pou konnen, dè ke w ap pran desizyon pou w vini yon trader, fòk ou gentan konnen ou pral afwonte yon mache ki vrèman difisil. Ou pral trade fas a yon pakèt trader ki pi gran pase w, lè m di pi gran, se an tèm deksperyans, ki konn mache a pi byen pase w, ki konn kòman yo trade, men ou menm, si ou pral moute sou mache a nenpòt kòman, se ke ou pral fè kado kòb ou a, se ke ou pral fè gaspiye yon tan ke ou te ka regle yon pakèt lòt bagay avè l. Sèl sa m ka di w, rete travay pou yon patwon se pa pi bon opsyon an. Pran desizyon pou fè trading, pou mete yon konpetans ke w genyen deyò pou fè lajan avè l se pi bon desizyon an, men sa k difisil la, se lè ke ou pa pran san w pou fè l nòmal menm jan avèk tout moun fè l la pou w vini nan kad yon trader pwofesyonèl. Tankou mwen menm, mwen envesti yon tan pou mwen aprann trading, e nan moman la m ap mete konesans mwen deyò sou mache a pou m trade fas avèk enstitisyon yo, pou m trade fas avèk trader pwofesyonèl yo, e pou mwen menm pou m chache sa ke mwen gen bezwen an. E m panse ane sa ki se 2025, e mwa sa ki se janvye a, m pral gen pou m montre nou ki sa trading li menm li reyalize nan vi m e ki desizyon ki fè mwen te chwazi antre nan trading. E pa bliye, si toutfwa ou poko gon w desizyon, ou poko gon w rezon nòmal pou kapab antre nan trading, li t ap mye ke w pa antre ladan l. Paske trading nan, li difisil, li bay strès, e anplis li ka fè w elwanye w de tout moun ki nan kominote w, ke l te zanmi, ke l te fanmi, alevwa pou yon relasyon santimantal. Paske sa k fè sa, a chak fwa w pèdi yon trade, ou anvi rete pou kont ou, pou w ap kalkile pou ki rezon w pèdi trade sa. Pou w ap gade èske pa t gen yon mwayen ki te pi bon ke w te ka rantre pou w pa t pèdi trade sa. Men sa k enpòtan, se ke pèdi a li fèt pou tout moun. Ke w te yon trader pwofesyonèl, ke w te yon trader amatè. Men si w se yon trader debitan ki fèk vini, nòmalman stati w se pèdan. 90 pousan trade ou pral pran yo, tout ap pèdi. Pou ki rezon? Paske fòk ou pèdi pou kapab pran eksperyans. E si toutfwa w se yon trader, ou wè w ap pèdi sou mache a, pa jije tèt ou mal, paske fòk ou pase nan etap sa la, anyen pa fasil. Fòk ou kòmanse pèdi pou kapab vin genyen pi devan. Si toutfwa w pè pèdi, ou p ap ka fè trading, paske trading se risk li ye. Se ke ou gen dwa fè yon lajan jodi a la, epi w antre nan yon lòt trade, nan menm jodi a, ou pèdi tout sa w te fè a. Ou ka pèdi ladan l, ou ka pèdi tout, e ou menm ka pèdi plis ke sa w te fè a. Sa vle di, fòk ou gen kè pou jwe pokè. Se sa prensip la ye, se konsa trading nan li menm li defini. Mwen menm, kisa m ap konseye nou? M ap konseye chak grenn moun ki gen ide pou antre nan trading, se pran san w, pran tan w pou byen fòme. Pratike demo w byen. Si toutfwa w pa byen pratike demo w, pa antre kouri vini sou mache a pou trade lajan reyèl ke ou t ap achte kont prop firm oubyen ke ou t ap envesti sou yon kont live ki envesti anndan yon broker kote mete kòb. Eksperyans ke m ka pataje avèk nou, se ke mwen se yon nèg ki pèdi anpil nan trading. Paske mwen se yon moun ki te antre nan trading san fòmasyon. Men aprè ke m te fin fòme tèt mwen, m te vin konprann kisa trading nan ye, tout bagay vin chanje. Se tout desizyon m ap pran avan ke m pran yon trade, m mete tout sa ke m te aprann yo deyò avan ke m plase trade la. Se youn nan desizyon ke m konsidere chak grenn ou menm jodi a la k ap gade videyo a e ki gen ide vin yon trader, ou pral oblije pran san w pran tan w pou w pran menm desizyon an avè m avan ke w plase yon trade, pou w mete tout sa w te mete, ou te gen nan tèt ou yo deyò pou w kapab pran trade sa. Si toutfwa se pa yon trade ki evidan, li t ap mye ke w inyore l, ou pa pran l. Paske si w pran yon move trade, kisa k ap pase? Se defisi total kapital. On senp foli antre sou mache a ka fè w regrèt ke ou te yon trader. Ka fè menm fè w rayi trading. Men sèlman sèl sa pou m fè w konnen, ou p ap antre jodi a epi w gentan fò. W ap pran pakèt tan pou w antre nan trading epi pou w vin fò, pou w ka manevre mache a pi byen pa rapò avèk jan ke ou te pran l oparavan. Lè w antre, ou pa t konnen kisa ki yon bouji, kisa ki yon rezistans, kisa ki yon tandans. Gen anpil bagay, imedyatman ke w fin aprann yo, ou pral konnen yo sou mache a e w ap fas avèk yo chak jou. Se eksperyans sa w ap fè chak jou a ki pral aprann ou pou vini pi fò de jou an jou. Se chak trade ou pran ki pèdi, ou pral aprann kòman pou pran yon trade ki pou fè w genyen. Si toutfwa ou se yon trader, ou se yon trader k ap pèdi nan moman la, pa jije tèt ou mal, se yon fè nòmal li ye. Anndan trading nan, nou pral pataje kèk ti teknik avè w nan ane 2025 lan la ki pral fè w vini yon trader rantab si toutfwa ou aplike yo. E se sa mwen menm mwen deside fè pou ou jodi a la. Nou pral prepare yon ti bagay ki trè kout, men li enpòtan pou w te tande m, pou w te konnen ki desizyon ou dwe pran dèke w ap fè trading e kijan ou dwe fè trading nan. Trading se yon bagay ki mande anpil prensip, se vre. L ap difisil pou konpòte w kòm yon trader ki disipline paske disiplin nan se youn nan bagay ki trè difisil lakay lòm, men kanmenm afòs ke w ap pèdi, w ap pèdi sou mache a, ou pral oblije vin gen disiplin lakay ou. Afòs ke w ap pèdi, ou pral oblije vin gen disiplin lakay ou e sa pral fè de ou yon trader ki rantab. Nou pral pase sou mache a pou nou fè yon ti analiz avè w e nou pral moutre w chak trade w ap pran, pou ki rezon ou dwe trade, ou dwe pran l e avan ke w pran l, kisa ou dwe verifye pou w si ke se yon trade ki kalifye oubyen se yon trade ki nou kapab kalifye kòm yon trade 5 etwal. Mèsi.